E m ap fè ti videyo sa pou m pale avèk mesye Viv Ansanm yo. E konbatan yo, frè m yo, lidè m yo. E mesye Viv Ansanm yo. M fè ti videyo sa m pale avè nou. M te ka pale sou gwoup la avè nou. Men m fè videyo a paske e m ap medyatize l kanmenm. M ap lage l. E ban m di nou yon bagay mesye. Pa pran presyon nan men moun. Pa pran presyon nan men moun. Pa okipe okenn vagabon sal e ke yo mete sou rezo sosyo a k ap ranse. Pa okipe okenn vagabon sal ki gen mikwo nan men l k ap vin ranse. Ok? E pa dat y ap fè vyolans sou nou. Jodi a nou menm nou deside fè lejitim vyolans sou yo. Yo fè anpil vyolans sou nou wi. E voye je nou nan lopital jeneral, n ap gade depi kilè lopital jeneral te sipoze rekonstwi, l pa janm rekonstwi. E voye je nou kòman, gade kòman sistèm sante peyi a ap fonksyone. Gen lopital la depi w parèt ladan yo, depi w pa gen kòb menm manyen yo p ap manyen w. Y ap kite w la, y ap kite w mouri. Lopital jeneral ki ta dwe pi gran lopital pou malere malerèz ki genyen, ou konn sa nèg yo fè? Yo fè leta achte medikaman, epi yo pran medikaman, yo mete l nan famasi pa yo. Epi yo fè w peye l tèt nèg. Lajounen yo vann medikaman yon pri, lannwit yo vann li yon lòt pri. E yo gen kote pa w menm pou yo voye w al dèyè medikaman. Men, gon pakèt bagay ki rive nou menm nou deplore yo, nou regrèt yo jan yo pase. Men, bien mal acquis ne se profite jamais. Nou rich nan yon sistèm ki santi. Nou milyonè nan yon sistèm ki pouri. Nou met yon gwoup moun nan mizè nan yon sistèm ki santi. Nou met majorite moun nan grangou, nan kras, nan soufrans. Epi jodi a n ap plenyen. Nou pa konn si soufrans lan t ap rive sou nou. Ti mesye Viv Ansanm yo, si jodi a te gen, nan epòk Desalin, si te gen Facebook, si te gen WhatsApp, jiska prezan nou t ap esklav toujou. Kolon yo t ap itilize pwòp esklav parèy nou e ki pou detwi mouvman. Menm jan jodi a, moun ou wè ki pi cho k ap chache detwi Viv Ansanm yo, se nèg ki gen yon ti djòb nan leta k ap touche 50 mil goud, 100 mil goud, 75 mil goud. Se yon nèg ki gen yon akwentans avèk yon André Michel. E li konnen pouvwa sa a, yon fwa ke l pa la, André Michel pa la, l ap pèdi ti djòb li, l ap pèdi kontra. Se yon vakabòn, yon vakabon ki gen kontak a Rosemela Petit Frère, a Ricard Pierre. Ou konprann? E moun sa yo wi, a Marjorie Michel. Mwen sèl sa m ka di nou mesye, met granmoun sou nou menm. Met granmoun sou nou, pa pran presyon. Koupe tèt, boule kay. Se konsa Desalin te ba nou endepandans. E sa nan san nou. Koupe tèt, boule kay. Epi ou konprann mwen? E ti pa ti pa n ap avanse. Ti pa ti pa n ap avanse. Pa pran nan presyon. Dayè nou ri, nou ri nèg ki bezwen lanmò nou yo paske depi yon nèg ou gen zam nan men w, pa gen zam ilegal. Pa gen zam ki ilegal. Depi yon nèg ou antre nan lapolis, ou fin prete sèman. Depi le jou menm ou prete sèman, yo ba w zam lan, ou gen. Oubyen li voye w nan prizon. Se swa l mouri avè l oubyen l al nan prizon. Ebyen menm jan avèk nèg nou rele bandi, nou rele gang, nou rele tout non yo. Nou gen zam nan men nou sa ki pou rive. Bon chans nou ka al nan prizon epi malchans nou mouri. Men gen moun ki vin fè, gen moun la ki vin fè ti sale. Nèg k ap mande pou n mouri a ou pa viv etènèl si w kapab. Viv etènèl. Ti mesye ann goumen non mesye, avyon pa dwe vole nan peyi a. E fò n kontinye mache sou yo. Otèl yo, direktè jeneral yo, minis yo, fò n kontinye chèche yo.